Frè m, sè m, kòman nou ye? Mwen salye nou tout nan non Granmèt la, ki se Alfa Olemega. Nan non Jezi Kris, Pitit li ki te voye mouri pou nou, pou peche nou. Kòman nou ye? Nou anfòm? Alò, m konnen nan moman la, tout moun tris, tout moun an perèz paske gon kowonaviris nan lari a k ap fè ravaj. E tout moun pè, tout moun nan perèz. Men pa pè. Nou gen yon moun k ap voye zye sou nou. Nou gen yon moun, lè l di wi, li di wi. Lè l di non, li di non. Gen lafwa, fè l konfyans. Maten an, m chwazi vin fè yon ti pale avèk nou. Kesyon pa m pou nou, ki moun ki zanmi nou? Kiyès ki zanmi w? Di m. Kiyès ki zanmi w? Nou pral li avè m nan Pwovèb 17, vèsè 17, ki di, L'ami aime en tout temps, et dans les malheurs, il se montre en frère. Sa vle di, gen zanmi ki atache plis ke yon frè. Nan malè a, li p ap lage w. L ap toujou kanpe avè w. Sa m vle di w pa la? Gen plizyè tip de zanmi. Se sa m vle pou w konprann. Gen zanmi ou rankontre nan lari, e yon bay blag, li konn non w, e Mesye John, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Ou panse se moun sa zanmi w? Pa zanmi w. Ou rankontre, pa zanmi w, sa pa zanmi w. Gen zanmi tou, se nan travay ou kwaze avè l. Pandan w al travay, w ap travay menm kote, nou pataje ide, ou konprann? Se travay la. Men ou panse moun sa se zanmi w? Li pa zanmi w. Sa poko zanmi w. Nou jis kwaze nan travay la, n ap bay koze, men sa pa zanmi w. Gen zanmi tou, zanmi lajan, zanmi ekonomi. Moun sa, lè l gen pwoblèm, li ka pataje ide avè w, li di l gen pwoblèm, ou ka ede l, ou ka prete l, li ka prete w, ou konprann? Men sa pa rele zanmi. Ou konprann? Sa pa rele zanmi. Mwen, m pa pran sa pou zanmi. Ou menm, ou pran sa pou zanmi? Sa pa zanmi. Gon zanmi tou, m pa konn si w ap dakò avè m, sa m pral di a. Zanmi sezonal. Pa vre? Amadou di, ti te k ap bwè. Nan moman sa a, nou mande l tou. Pou nou tounen, zanmi sezonal. Zanmi sezonal la li menm, pou m byen di w, e pa sezon li ye. Li bon, on kout cho, on kout frèt li ye. Ou konprann mwen, sa m ap di la, wi? On kout cho, on kout frèt. Sa pa rele zanmi. Sa pa zanmi. Men, dènye zanmi ke m pral pale w la jodi a, se li pou konte kòm zanmi. Zanmi sa Bondye ba ou a. Zanmi sa Jezi Kris, Pitit Bondye a, te mouri pou nou, pou peche nou. Se zanmi pou lavi. Se vre, pi bon zanmi an, se Jezi, Pitit Bondye. Se li ki ta pi bon zanmi w. Men, w ap toujou ka bezwen yon moun kòm zanmi w sur la tè. Sou tè sa a, ou bezwen yon moun kòm zanmi w. Se yon zanmi ki p ap lage w, yon zanmi ki pou toujou la pou ou. Se yon zanmi, lè w gen pwoblèm, se pwoblèm pa l. Se yon zanmi, lè w ap soufri, ou nan soufrans, li santi l ap soufri tou. Se yon zanmi lè w nan malè, li santi se li ki nan malè a tou. Li p ap kouri kite w, l ap la avè w. Se moun sa ou pou konte kòm zanmi w. Se yon zanmi, kit ou gen kòb, ou pa gen kòb, li se zanmi w. Se yon zanmi, lè w malad ou pa al travay, se pou l ap chache mwayen pou l chache wè w, pou l di sa k pase, sa w genyen, pou l chache mwayen pou l ede w yon fason. Men se pa materyèlman, men l toujou la avè w nan malè, nan byen, nan malè. Se sa k zanmi w. Pa. Pa pran moun sa yo, moun sa, tout sa m te site avan, pa pran yo kòm zanmi. Nou jis pale, men sa pa zanmi w. Men pi bon zanmi w lan, se moun ki la avè w nan tout pwoblèm, nan tout difikilte. Si w santi zanmi sa a Bondye ba ou a, zanmi pou lavi a, ou santi gen yon bagay ki ka koz zanmi sa a kraze, si w santi antre ou menm ak zanmi sa a, gen yon bagay ki ka koz zanmi an echwe, mwen menm m t ap chache mwayen m jete l, m kraze sa, m elimine l pou nou ka jere zanmi an. Paske se yon zanmi Bondye ba ou pou lavi. Paske menm Bib la di w ou bezwen zanmi. Men se pa tout zanmi. Ou konprann? Men se te frè w, kretyen, k ap travay nan lekòl lavi a, konsèy lekòl lavi a. M te pote konsèy sa pou maten an. M panse li ka ede w pou tout vi w. Si w santi mesaj la rive sou ou, ou renmen travay sa m ap fè a, sèl bagay m ap mande pou fè pou mwen, abòne a chanèl la pou w ka toujou jwenn konsèy mwen yo. Epi peze sou byen sou ti klòch la. Se zanmi w ankò, frè w, kretyen k ap travay nan konsèy lekòl lavi a. E pa bliye, bwè ti te w, oke? M wè nou di w bwè. Se k ap bwè. Pase bòn jounen. Ke Bondye beni w ankò. M renmen nou. Bye.